Ay! Rive nan geto a. Sa se geto mwen Kadam. Lè m chita pou nou pale, afè gason, papa pitit. Pase misye se ti gason l ye. Gen konesans m gen, misye poko gen yo. Fò m met sa nan tèt a misye paske misye poko konprann lavi a. Misye konnen, misye konnen se pran fanm se li k lavi a. E non, jamè. E pa konsa bagay la ye. Lavi a, se pou yon moun ou wè demen si Dye vle k ap ka itil. Tankou si papa w malad, ou gen yon fanm ki gen lajan, paran l gen lajan. Ou gen fanm moun sa nan men w. Bon, tankou ti demwazèl boujwa lòt bò a. Sa se timoun sa. Se sa m vle pou Toukada. Mezanmi, avan yo parèt nan lakou, paran ti fanm sa. Se plezi. Lakou a bèl, li bèl, li bèl. M santi m ta kouche nan mitan lakou a. Lè m voye je m wè papa l kouche li nan anbo paradi nan kwen lakou a. Gade, m santi m ta pran kabann pa m met nan bò sa m poze m tou. Men, miche ap pran pòz egare li. Lakou nou ye a la. M ap chita la. Jodi a se swa si m gen pou m ouvè sèvo l pou m met konesans nan tèt li, m ap ouvè sèvo l. Sa m pa konn ak kouman m ap ouvè l. Paske lè w tande nèg sa yo enamora w, oubyen di ke nan lang ayisyen yo renmen. E se difisil pou ouvè sèvo l. Men jodi a la, m ap fè tout sa m kapab pou m fè misye konprann se ti ranse, ranse bò kote patwon an. Men. Papa. Toukada. Se mwen, papa. Monchè, ou konnen depi m chita la, se yon bagay, se pale m bezwen pale avè w. Mwen bezwen di w yon bagay, papa. Wi. M ta sou kokoye sa, papa. Toukada. E, kisa ou konnen m bezwen pale avè w? Ou pa konnen. E, ou di m papa, tonton Vovo di m, mwen m pa konnen non. E, ou gen rezon, ou gen rezon. E, Toukada, kisa ou konnen m ap panse depi yèreswa? Papa, mwen m pa abitye a fomi mwen menm. Ah, monchè, depi nèg kòmanse gen fanm, se sa Jezi te di wi. Fòm se kle? Fò ou se kle, fè fomi mòde w, grenaw. Pou travay di, pou bay fanm nan manje. Wi papa, ou t ap di m yon bagay wi. E, ok, ok, ok. Sa w konnen m ap panse depi yè swa, m pa dòmi menm. Papa, m p ap ka ret nan fomi an mwen. Ah, fomi an ti jan frajil la vre wi, pou gade ak kanpe sou pye w. E, ou mèt kanpe la. Ok, ok. Toukada, m sonje m t ap pale avè w avèk afè, an afè de ti demwazèl a gran nèg lòt bò a. Konpè yo lòt bò a. Natou? Non, non, ki Natou sa, Toukada? Se sa m bezwen pale avè w dirèkteman. Toukada. Papa, depi w pa pale m de Natou, m pa santi w pale m de moun non. Toukada, m ap esplike w yon bagay. Ou poko gen sa. Sa! Fò w genyen l. Paske nan lavi sa, ou renmen Natou poutèt li bèl moun. Se pa vre? Mwen, m renmen l nèt. Pouki, pouki, pouki ou renmen l? A tout kè m, a tout san m. Toukada, ou poko konn sa k rele renmen an vre. Kon w grangou, kon w nan men Natou, ou grangou, w apral vle ale. E Natou? Lotrefwa m sonje Natou te konn sov avè w, lè w vin la m sezi wè w wi. Ou menm te gwo. Gwo? Bon, w ap mache kouche, m tande Natou a di w ap mache kouche tou pa dòmi. Afè karantèn sa a, ou se dòmi w ap dòmi, e nan ou gen fanmi. Èske w kwè relasyon sa t ap ka dire? Relasyon an p ap dire san manje, Toukada. Fò w jwenn manje pou. A ben, e Natou lè l grangou? Li nan jwèt. Lè l grangou, li nan jwèt. Fòk Toukada, Toukada fanm depi l grangou deja. Li chanje lide tankou mont, wi, gade li chanje lè tankou mont. Sa vle di on jou li gen pou l chanje, li ka chanje avè m tou, papa? On jou? Li p ap ret avè m tout jiskaske m mouri? Ak kalite grangou sa a? Toukada, mwen menm sa m wè pou ou se ti madmwazèl a gran nèg lòt bò a, nan kay kote m te mennen l ale a. Wi, papa. Gade. Mwen avè l tou, wi, papa. Toukada. Mwen avè l tou, wi, men ou konnen. Gade, ekoute, ekoute, ekoute sa papa w ap di w. Toukada, depi se la ou poze w, papa w avè w nèt. Men depi m pa poze m la? Fon jalouzi notre fwa pase. Jalouzi kisa? Lè m mennen demwazèl la ale kay papa l. Gade m wè lakou a tankou paradi. Moun sa yo gon seri de gwo pisin. M pa t di w sa, papa. M pa t di w sa. Chak tan m te di w kote m konn ale nan rèv la. Papa demwazèl la difisil anpil Toukada. Misye di m, poutèt ou sonje manmzèl te vin la, li fè nenpòt 3 jou. M defann ou kanmenm wi, m di ou pa manyen demwazèl la. Men ou konnen Toukada. M p ap manyen l vre non, papa. Toukada, m konn ki nèg ou ye, Toukada. Ou aksyonè, Toukada. Ou aksyonè twòp koulye a, Toukada. Touche m, touche m te touche l, m pa t manyen l. Se pa konnen m pa konn sa w fè demwazèl la pase, Toukada. Men m di papa yo pa manyen l pase. Anlè! Misye t ap ofri m afè lapolis. Lapolis? Wi, di m pa t ka kite pitit li fè tout sa. Men e sa k fè m te di w pito e Natou a wi. E Natou t ap ban m lapolis. Li p ap ba w lapolis pase paran li pa gon mèd. Depi moun nan pa, ou konnen. Ou konn kouman pè Chobolit ye. Lè moun nan parèt nan pòtal sa la, ou pouse pòtal la, oup, li rantre. Se pa tout kote k gen gwo pòtal sa yo pou rantre non, Toukada. Depi moun nan rive, li gade kay sa. Li di, eh, papa Toukada gen lajan. Se mwen menm avè w ki konnen m pa gen lajan, Toukada. Ou pa gen lajan, papa? Ou konnen m pa gen lajan. Bon, w ap pede bay jenn ti demwazèl yo lajan. Ou fin granmoun, se jenn timoun ou renmen an. Ah, te gen youn ki te di m sa, wi. Te gen youn ki te di m sa, wi. Toukada, lè m fin granmoun nan, se mouri m mouri. Toutotan ou poko mouri fò w fè jèfò wi. Ah, w ap fè jèfò? Epi ou pa vle m fè jèfò mwen menm. Ou pa vle m fè jèfò? M pa di w pa fè jèfò Toukada, fò m bay tèt mwen pwoblèm se pou fiti w Toukada. Bò kot konpè a lòt bò a. Tout bagay sa yo konpè a genyen an, si w fè m pèdi yo Toukada. Si w fè m, men Toukada m bezwen. E pou yo, e pou yo, e pou ou met lido sou yo ya. Toukada, depi m rantre nan lakou sa, depi w fin marye ak pitit a konpè a, n ap fè tout eksè. Depi w marye ak pitit konpè a, gade, lè m rantre nan lakou sa, e konsa, e konsa m ap. Papa, pou byen yo n ap renmen? Pou byen pou m renmen tifi a? E si m pa renmen l tout bon? Mwen m pa di w ou menm pou w renmen pou byen an, Toukada, m pa di w ou menm, ou menm m pa di w renmen pou byen an. Men mwen menm m konnen byen an. Pa itil non. Se li k premyè lakay pa m. Hein? Afè demwazèl la pwomèt ou a fè yon talèt kredi. Hein? Kisa Natou ka ofri w? Papa, antouka, m pral panse pou yo. M pral panse pou yo, men nou, li pa mande w, li pa mande w pou nou prezante, pou m prezante lakay la? Bon, misye, sa misye pou ofri m se lapolis. M te mande l pou nou fè yon atann nou, m di pito nou atann nou pito, pase timoun yo se lanfè yo ye, depi w gentan wè yo, yo kòmanse ap boule boukan, ou vle ou pa vle y ap fè l. An nou atann nou antan granmoun. M pa ka la e nan menm mwen nan menm li ye kounye a papa. M pral pale a tifi a. Si li kite papa l ba nou polis, enben m pa avè l ankò. Non! Avè pa avè a pa di sa menm Toukada. Oh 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 m pa ka avè l. Pou l ba w polis, pou l ba w polis. Kote fiti nou ye Toukada lè w pa avè l ankò a? Men m p ap pou l al ba w leta pou l mete w nan prizon. Wè afè Natou sa? Jounèlman ou pa depoze afè Natou sa, menm ou menm ou p ap met pye lakay mwen. Ay di Natou konsa ou t avè l ou pa avè l ankò. Non, non, non papa, non. Se pou bagay sa m p ap ka kanpe, m p ap di l sa. M p ap di l sa. Toukada, Si w fè m pèdi fi sa a, m ap fout ou deyò nan lakou isi a, menm rantre ou p ap ka rantre. Menm jan w te mete m deyò pou Natou a. Non, men, se toujou byen m vle pou ou. Toukadak, si w fè m pèdi, m ap fout ou kal gade Toukadak, se premye tchou m ap retire. Ah, ou dekale m ankò, ou dekale m ankò. Jodi a la fò mwen vin vin avèk papa nou wi timoun. Paske m pa swete nou bay papa nou. Paske papa nou pa ka lage nou konsa pou nou mande m ap mande charite avè nou. Sere, ou pa vin pa mwen tande jodi a. M pral remèt papa w, paske m p ap ka sipòte. Apre sa, se li ki fout anwo. Yon nèg lè ou pa fè jaden, enben, w ap gen pou fè move zak. Pase se swa jaden ou djòb. Si w pa gen djòb, ou pa gen jaden, w ap gen pou vòlò. Se konsa granmoun an mwen te toujou di bay. Yon nèg lè w la fò w fè jaden. Fò w gen metye djòb. Si w pa ka di nan djòb, ou pa gen djòb, men fò w gen jaden, yonn nan yo. Ou pa kab mache fè pitit pou pa gen ni jaden, ou pa gen ni djòb. Men mezanmi, kouman pou fè pa fè move zak? La, jaden sa, gon seri de nèg, se chak lè m wè vye pye patat m ap rache la. Bannann ap koupe. Men mande m ki nèg k ap fè l. On seri de nèg pa gen jaden, men fò yo gen fanm. Bonswa, papi. Oh, kòman w ye, madmwazèl? Ay, papa, m santi m bouke, ede m, ede m, silvouplè. M bouke. Wouyy! Ou gen pwoblèm? M pa gen pwoblèm, non. Men timoun sa yo a, se pitit ou? Pitit ou oubyen pitit mwen sèm? Pitit ou tou. E l plis pitit ou pase m. Kòman, kòman? Gad pitit la pou ti makyè si sanble. Ah! Toulède, gade yo pou wè. Kòm ras pa pèdi. M wè sa sanble avè w. Ah, e sa? Eh, wi, sa sanble ak fanmi an vre wi. Konbyen kòd toukadak? Li m bezwen jodi a la. Paske misye pa ka lage m avèk yon timoun depi nou pou l achte 3 bwat lèt ba yon timoun swadizan di papa yon timoun pou m pa pran sa nan men l jodi a la. Chache ban mwen. Rapid rapid epi m pa ka kanpe ankò. M grangou, m depasyante a lavi m la. M pa ka kanpe ankò. Sa vle di timoun sa pitit ou? Wi, e de pitit yo sa l jwenn la, li lage m la nan moman karantèn epi l ap byen banboche avèk fanm li an. M pa di misye pa plase non. Li ka plase, li ka fè sa l vle, men pa abandone timoun yo nan men m. Deplase w, deplase w, ann ale, ann ale, ann ale. Kote l ye a ban mwen jodi a. Ekoute, an nou pale. Ou menm se kiyès? Kòman w rele? E mwen menm ki te pran nan mitan de fanm yo la. Jou diskisyon t ap fèt sou avèk de fanm yo, mwen ki te vin rache l la. M wè jan ou pa rekoni pou mwen vre. Non, jodi a, m pa ka sipòte ankò. Ou pa ka sipòte, ou gen rezon pou w pa ka sipòte. Wa bwat lèt yon timoun gen 6 mwa nan men m. Yon timoun ki pran lèt pase sa m pa konnen. M pa ka sipòte ankò. M pa di misye pa plase non, men timoun yo l pa sipoze abandone nan men m. Non, non, jamè, sa pa ka fèt. E l ap travay chak jou. E sitou, sitou demwazèl sa sanble avèk Toukadak anpil vre wi. Ok, m pa ka sipòte ankò. Ann ale, ann ale, ann ale. Ah, sa di w ta renmen wè misye jodi a? Wi, jodi a fò m wè l. Kote l ye a jodi a fò m wè l paske lakay ou l ye. Lakay mwen? Wi, lakay ou l ye. Dènyè mwen m t al fè yon distisyon avè l, pa t lakay ou m te jwenn li te ye? Jodi a, jodi a m pran pitit ou. Ah, enben, ekoute, gade bèl ti pitit. Gade bèl ti pitit, men okipasyon menm nan, pa konn kòman pou l okipe. Toukadida, Toukadi. Li pa ka Toukadi, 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 toukadi. Toukadi, toukadi. Toukadi. Écoutez, écoutez, mademoiselle. Se on plezi, wi. Paske se sèl toukadak m genyen an reyalite. Men pouki mouche fè sa? Mwen fè sa mal. Li te dwe fè m konnen gen timoun. Li pa janm ko di m sa, non. Men men de timoun yo, men. Ou pa t dwe nan fè pitit an sekrè avèk toukadak. M pa fè pitit an sekrè, moun nan pa t moutre m paran, li pa t moutre m fanmi. Ki fanmi li te moutre m? Li te moutre m fanmi l? Ou ay nan fè pitit san yo poko rekonèt fanmi. Ah, se sa k fè l fè sa. Si w te gentan rekonèt mwen, li konn sa pa t ap pase konsa. Antoulèka, demwazèl, e m byen kontan rekonèt timoun pitit Toukadak yo. Bon, se pitit mwen tou. E timoun yo soufri, men se w ak Toukadak ki gen tò, wi. Pase nou pyès pa t fè mwen konnen bagay konsa. Li pa t di w sa? Jamè. M pa t ka gen pitit san m nan lari, yo t ap soufri. Pase m pa vakabon. E, men sa n ap fè. Nonm yo bay pou Toukadak la, s on nonm ki tèlman enpètinant. Men sa n ap fè. Ou prale. Pase misye pa lakay li. Depi avanyè misye sòti. Ou prale, w ap ban m tout direksyon, kote pou m jwenn ou ak timoun yo, epi mwen menm m ap pèse lakay ou ansanm ak tout Toukadak la. An bon, oke, m pa gen pwoblèm non, m ap voye ba w ubikasyon. M pa gen danje. An, w ap voye ubikasyon an ban mwen sou telefòn? Wi, apre sa w ap pral lakay mwen. M pa gen pwoblèm, m ap pran pitit la nan men w. Oke, oke, pa sèvi avè yo byen pou mwen. Kontinye mennen yo byen. Non, imajine w pa konnen yon timoun lage l nan epi anndan vant, e lè l nouri sa, lè m nouri sa la bagay, men ni fò w wè timoun nan pa maltrete. M felisite w, m wè w pa ke pòt manman. Pitit mwen pa maltrete. M pa anmède w ale fè yon gason, yon gason pa dwe ap fè m abi tou non. Non, sa se yon abi, sa se yon abi sa ye vrèman. De timoun, de bèl ti zanfan. E gade kòman timoun yo byen. Sa se ou k travay ki okipe yo konsa wi. Mwen k okipe yo pou kont mwen. Epi li menm li swadizan l pran fanm a nouri sa, achte lèt a daypè pou lòt fanm. M pa konnen kisa l fè l ap okipe medam yo. M pa konn si medam yo gen pitit pou li. M pa konn sa l ap regle. Lè w gade, lè w gade l ap. L ap okipe pitit lòt nèg yo. Dezevwe, dezevwe an pèsòn. Lòt nèg yo epi mwen m pa l pa gen menm nan p ap rete l ap pase mizè. Se konsa anpil gason konsa okipe pitit a lòt moun. Epi pitit pa y ap soufri. Solèy la cho papi, m p ap ka pran sa nan men. Enben, bon, oke, ale. W a voye direksyon an ba mwen, tande. Bon, oke. Oke, oke. Bon, sa fè m pa ba w pitit la, m pa fè w chache pa timoun yo jodi a, paske mwen pale avè m trè byen, fè sa k fè m pa fè sa. Non, non, pa okipe w, madmwazèl, pa okipe w, pa okipe w. Al ake yo. Oke. Ban m tounen. Mesye, ah, gade istwa Toukadak wi. Anpi de bèl ti zanfan. Youn pa sanble avè l, men sanble sa ak manman li sanble. Men lòt dezyèm ti zanfan, sa se Toukadak pim pam.